Men poze m, menm sou blan men poze m. Paske yo pa konn sa k Nina ap fè, Nina ap regle koze l. M ap regle koze m, m ap regle la bagay lasante m ki enpòtan. Bagay, hein? Deyò a fè frèt cheri, m pa ka pase makiyaj nan vizaj mwen. M pa ka fè anyen. Ou konprann? Deyò a fè frèt. Se frèt fredi a k fè ki ka fè w kèk lè w alèji avè l. Sitou m ap bwè medikaman fò sa yo. M alèji avè l. M te gen anpil ti bouton ki pete anlè a men yo soti pa la gras a Dye. Hein? Ou konnen depi deyò a fè frèt. Sa k pi enpòtan se lasante. Depi w gen lasante w cheri, pa gen anyen w pa ka regle nan lavi w. Mande Bondye lasante, mande Bondye anpè. On vi anpè, on vi nòmal, pou pa nan diskisyon avèk pèsòn moun. Ou pa wè kòman m enpoze m? Tout moun ap chèche m. E pa sèl nou k ap chèche m non. Bò katye lakay mwen menm, moun ap chèche m yo pa wè m. M disparèt. Mwen disparèt pou m ka wè konbyen moun ki renmen m, konbyen moun k ap chèche m, konbyen moun ki ta bezwen wè m, kote m ye, kote m pa ye, kiyès moun k ap pale de mwen. Asèman la kiyès k ap pale de mwen? Mwen m di, tout moun di se yon atis, yon atis enspire mwen ye. Pa gen moun k ap chonje m. Paske m la lontan. Tout moun di sa. Se nòmal wi. Hein? M ap bwè medikaman ki fò cheri pou kansè, pou kansè m nan pa retounen. E si l retounen ankò, se leve kanpe, bay Facebook ba, kontinye nan sa m ap jere a. Se konsa m ye kounya. Mwen pa nan moute sou Facebook. Si m al lopital, m pa nan fè moutre nou. M gen twòp vi prive m ap moutre nou epi nou pa renmen m. Alò m oblije rete pou kont mwen. Medikaman yo fè figi m on ti jan gen bouton, men yo soti, yo te pi mal. Yo te pi mal. Doktè a ban mwen medikaman, pa ti kal medikaman, tout figi m chaje bouton. E pa kriye m ap kriye non, deyò ap fè frèt konsa cheri. Deyò ap fè frèt, ou pa wè? Ban m montre w. Nyaj ap tonbe. Ok mon amour m yo, tout moun ki di m nan prizon yo. Nina ou poko janm refè. Non m poko janm refè non. Paske pou ou menm pou w ta vle m mouri. Se konsa se sa pou ta va di pou moun yo. Gade, e sa w ta va di anba kòmantè pou w di konsa ke w poko janm refè. Pa di sa cheri. Nan non de Bondye, nan non de Jezi de Nazarèt mwen an, mwen refè nan boul figi nou. Paske lè m te nan eta m t ap chita sou kabann, m te kouche sou kabann, m pa t ka mache, m t ap twalèt sou mwen, men kounye a men de pye m kanpe m ap mache, gade. Mache m ap mache la. Ban m mache avèk nou, petèt n ap pale pi byen. Pou ou menm m p ap janm ka refè, paske pou m pa ta refè, se pou m ta va chita sou yon begin, ou konprann? Men ou pa t chonje etap kote m te ye a. Gade m ap mache kounye a, m ap louvè lekòl m, m al nan makèt, m ap kondi machin mwen, moute isi, moute sela, cheri. Se nòmal w ap dekouraje m, men cheri ou pa ka dekouraje m paske m se yon fanm vanyan m ye. E gerizon an, gerizon se nan men Bondye l ye, e menm si w tande w di m mwen poko refè, devan Bondye mwen refè, mwen refè nèt. Tèt, m di w, depi Jezi di wi pou ou, pèsòn pa ka di non. Ou wè sa fè m chante mizik lan, m di w, lè Bondye di wi, pèsòn pa ka di no, sa vle di pèsòn pa ka di no. Depi Bondye di wi, pèsòn pa ka di no. M ap di w sa kounye a la, si w konnen Bondye te fè yon pa pou ou, pa okipe w cheri, menm kou w nan pwoblèm, l ap fè l, l ap refè l ankò. Sa vle di se konsa w ka vini. Merry Christmas. M p ap okipe nou. Men m ap mache cheri. Nan lari mwen ye la. Kareman n ap kouri bri n ap kouri bri di m nan prizon. N ap kouri bri di m malad. N ap kouri bri m kouche sou kabann lopital. N ap kouri bri m tiye moun. Kounye a m poko geri, enben cheri, kòm m poko geri, se ou menm ki bay gerizon an, vin ban m gerizon an, okey. Okey cheri, mèsi anpil wi pou kòmantè a. M ta swete lè w malad ou jwenn bon tretman. Bon mon amour, m ap kite nou. M te vin di nou, m te vin di nou Merry Christmas. Tout sa k pa vle wè m yo, m ap toujou la nan boul figi nou. Tout sa k fache kontre mwen menm yo, m ap toujou la. Deyò a fè frèt. Je m ap koule dlo, men m frèt. Enben guys, Tout sa ki fache kontre mwen yo, ki di 2020 an, 2021 an, se pou m te mouri. Ou pa t sonje 2019, 2018, yo te di se pou m mouri? Epi Bondye fè m la, m ap viv la nan boul figi yo. Poukisa? Paske Bondye moutre yo, se pa yo ki mèt lavi an. Valè moun ki kouri bri. Fanmi mwen kouri bri di m ap mouri. Sèkèy mwen gentan achte deja. Woy! Yo kouche, y ap bwè klèren. Oh, an m mete telefòn nan kanpe pa la. Wouch, tele, se m ap fè dlo. Deyò m ye. Ay, nou konnen deyò a fè frèt. Lè l fè frèt konsa. Ouy! Guys, fanmi mwen yo te chita t ap bwè klèren. Di m mouri, kouri bri m mouri, m te sou kabann lopital yo reveye m ankò, m te mouri vre. Enben kounye a la ou pa wè, Jezi mete m kanpe devan nou, boul figi nou. Epi m di nou tout sa ki te konplomis nan maladi m yo. M ap chita tann Bondye, paske m di nou chak ki la, paradi a se la l ye. Paradi a pa anlè a. Paradi a se la l ye, sou latè a. Si w te plante yanm, w ap rekòlte yanm. E si w te plante bannann, w ap rekòlte bannann. E si w te konn fè dimal, avan w mouri, w ap peye tout sa. Sa vle di, men mwen la, si m te konn fè dimal tou, m t ap peye yo. M t ap gentan mouri lontan. Se dibyen m fè nan lavi m. Sa vle di, menm si w wè m ap mache kokobe, ou mèt wè m bite, cheri, m ap leve kanpe. Yon fanm vanyan mwen ye. Men mwen, cheri. Men mwen. Jakèt mwen sou mwen, cheri. M pran lari a, cheri. Kòb nan bouda m. Machin mwen bò kote m, cheri. Kote m pase, m pase. Kounye a m fon ti jan veye vi m. Kote m ap pase, kote m ap fè. Paske moun yo pa renmen moun k ap pwogrese. Ok, cheri m yo? Pase yon bèl fèt Nowèl tout moun mwen yo. Epi ban m di nou sa, lè n ap soti nan lari a, pa soti nenpòt jan. Zong nou toujou byen bèl, toujou santi bon. Gen moun ki vin nan lavi w, se mal ou l vin pale. Kan li vin pale mal ou, epi li fè moun pou ou. Yon sèl bagay m ap di nou, jere vi nou. Pa fè pèsonn moun konfyans. Fè Bondye nan syèl la konfyans. Lè nou gen yon pwoblèm, fouye yon twou, mete l. Lè nou gen yon pwoblèm, fouye yon twou, mete l. Pa esplike moun pwoblèm ou, paske demen si Dye vle ou pral regrèt sa. Lè m di nou demen si Dye vle nou pral regrèt sa, sa vle di tout sa w te konn pale avèk moun sa yo, lè w vin rive nan yon pozisyon ke w gran fanm, ou gen lajan, ou gen kòb, w ap woule bèl machin, yo pral pran pase w pou yo repase yo tankou ane 2020 an. Y ap repase yo, repase yo pou yo ka fè w chonje pase w. Mwen menm, pa gen moun ka fè m chonje pase m. Pase m l ap toujou rete la. Ou pa wè anpil moun fè bak nan lavi yo. Pouki yo fè bak nan lavi yo? Paske yo toujou reveye pase yo, toujou mete pase yo devan. M ap di nou sa, medam, di mesye, apati jodi a, mete pase nou dèyè. Keseswa moun nan ki te konn ou te yon bouzen, ou t ap mache kouche Sendomeng, ou t ap mache fè chawony, keseswa peyi ou te ye a, e Bondye pran w, li mete w la, e kounye a ou gen zanmi, ou gen moun k ap reveye pase w toujou, di konsa ke jounal sa ou te kite l la pou te ka moutre grandè Bondye. Sèl sa m ap di nou. Pa fè pèsonn moun konfyans. Pa fè pèsonn moun konfyans. Andedan lakay nou, pa kite pèsonn moun mwen antre andedan lakay nou. Lakay nou, yo vin gade, yo vin wè, yo vin pwòp, yo pote moun fè moun ban nou. Menm fanmi nou pa fè nou konfyans. Mwen menm, ou wè kòman m ye, pou kont mwen. E m santi m byen cheri. Men mwen cheri. M pran lari a pou kont mwen. M bezwen zanmi. Lè m ap mache, m pran ti valiz mwen mete bò kote m cheri. Sa w tande a m byen bòzò, fanm lan bòzò. Fanm lan bòzò, mwen bòzò, e pèsonn pa konnen sa m ap regle. Aktyèlman la, gen moun k ap vin sou ou, gen moun k ap vin frape pòt lakay ou, ou konnen sa yo bezwen. Ki koulè andedan lakay ou ye? Ki koulè andedan kanape ou ye? Ki koulè kabann ou ye? Pa kite moun antre lakay nou. Mwen pran nan kou sa a. Sispann ansanm avèk moun n ap griyen dan yo, ki pa zanmi nou, n ap manje avèk yo. Anpil nan nou, ki fè nou tonbe, se nan fè moun wè. Mwen m di w cheri, m te tonbe yon fwa, men m p ap tonbe dezyèm fwa ankò. Sèt fwa si ann avan devan, nou p ap tounen dèyè ankò. Lè m di nou konsa ke mete granmoun sou nou an, menm maladi w gen ou pa gen dwa esplike moun ki maladi w gen. Paske menm moun sa, l ap mache fè moun pou ou, paske se negatif lan ye fè pou ou. Ou pa wè m rete silans, ou pa wè m poze, m poze tankou loko. Sa fè m poze tankou loko. E pa gran fanm mwen gran fanm ki fè m poze m non. Men poze m sou tout moun nèt. Men poze m sou tout moun nèt.